ti mesye sa k ap fè dega afè la, yo te ka nan fòs lame nou. Ou konprann? Yo te ka nan fòs lame nou, but yo ap gaspiye tèt yo nan fè tenten. Men ke l pa janm twò ta. Yo te ka fè yon kou toujou fòme yon gwoup, mete nèg sa ladan l, but nèg sa nou te ka mete yo fèmen yo anba lanmè, ba yo fòmasyon tout sa gen bezwen. Rele yo, jan te di, te gen yon gwoup yo te di, te rele lè san manman, jan epòk 94 lè te antre an Ayiti, te di, moun sa yo san manman yo ye, lè elikoptè pase anlè, pa lonje dwèt nou anlè. Petèt se yon fason pou te fè nou pè, paske m pa pale de bagay sa ankò vrèman. Pandan m isi, m pa tande moun pale de yon gwoup konsa, yon lè san manman. M plis kwè se te yon pwopagann pou te fè nou pè. But pou moutre w, moun sa yo nou te ka ba yon non konsa lè san manman, moun sa yo ret anba lanmè, sa koz m di m pa di nou ret anlè lanmè, rete sou latè ansanm avè nou, se paske kite nèg sa sou lanmè ansanm avè nou, nenpòt ki lè ka revòlte kont nou ankò. Ou ta dakò pou yo mete yo nan lame a, yo gen yon gwoup espesyalman pou yo, yo menm, menm jan gen Boeing, menm jan gen Boyd, gen nan lapolis lan gen Boyd, gen SWAT, gen tout, menm jan sa. Yo te konn gen